HD Music Promo. Nou tankou krab nan bokit, pou n monte yon lè fò n pase sou yon lòt. Gen plas pou tout moun antre, nou tèlman egoyis nou vle fèmen pòt. Èske n te vle blan ale, yon fason pou nou youn kanpe anfas lòt? Desten nou pa asire, nou se pasaje nan yon avyon san pilòt. Ey. Nou wè sa k ap chache lavi, n ap entimide yo pou yo pè avanse. Ide negatif la se li ki toujou vini nan panse nou an premye. Nou kanpe an kwa n ap veye tout ti erè moun fè pou nou ka lapide yo. Nou jwenn plezi nan malè moun, nou di tout sa k mal san n pa. An nou konnen. Enben, nou pral lakay la? Sa n pral fè lakay? M ap jwenn pou plimen m. Plimen, sa k rele plimen? Ou taye m. Taye cheri? Oh! Cheri, m pa t vle taye w non, kalite bèl moun ou ye a la, m pa t vle taye w non cheri. Non, ou mèt taye m. Enben oke bebe, tann mwen la m pral dèyè sizo a. Sa w fè sizo a Kongo? M ap pede rele l, m pa ka jwenn li, m pa konn sa k pase l, genlè espri l fè. Ou wè l pa janm pran telefòn nan. Li pa janm pran telefòn nan, espri l fè. M p ap rele l ankò. Bebe, eskize m cheri, eskize m paske ki fè ou t ap rele m m pa t ka pran apèl la, so se telefòn nan m te kite anndan machin nan epi machin mwen gen pwoblèm, machin mwen deranje, mwen kite machin mwen nan garaj la, so bòs yo k ap travay ladan l la kounya la, men e sa k fè ou t ap rele m ou pa t ka jwenn mwen an menn. Se pa lòt pwoblèm m genyen menn, se pa anyen m genyen, so se just machin nan ki an pàn, ni e pa plezi m ap pran menn ki fè m poko sot travay la menn. So m ap gade m wè. Si machin nan pa ranje jodi a, m pa konnen, m ap vini kite machin nan. Wi. Bondye fi depi avan yè ou di m wap vin la m pa janm wè w, ou te di m nan semèn nan wap vini pitit m te byen bezwen w, m ap ret tann ou m pa janm wè w. Kongo kòmanse ban m twòp pwoblèm isi a la, l kòmanse ban m twòp pwoblèm, bagay sa yo, bon m poko konnen kisa m ap fè avè l, genlè m ap oblije voye l ale, m te di w m t ap kenbe l pou ou vre men m p ap kapab. Bon ou te gen nimewo pou w te rele m pou w te di m sa. Sa w konnen ki pase, m pèdi nimewo a, ou konnen telefòn mwen an m pa tèlman anrejistre nenpòt nimewo sou li, ou konprann? Kounye a la m pèdi nimewo a, e sa k fè m pa rele w. Ki kot misye menm? E pa lòt bò a la, e lòt bò a la wi, l ap travay. Kongo! Kongo fè la, y ap rele l li pa janm vini. Lè fin pote yon bagay pou li la, li pa janm vini la menm. Tèt chaje. Chèf li, sa w panse pandan w vin la pitit, nou ta tou al pran yon ti beny pitit. M te gen pou m soti avèk mari m nan m ap pede rele l la m pa ka jwenn li. M santi m nyè la, m santi chale. M fin met rad sou mwen la, m santi m cho. Sa w panse ann al pran yon ti beny pitit, men nou p ap benyen anpil non. Nou ka fè yon 10 minit yo konsa ap benyen, epi m ap kouri mete rad, menm rad la sou mwen paske m ap pede rele l la m pa ka jwenn li. Li gen pou l mennen m nan makèt la, m rele l la m wè m pa ka jwenn li. Li ta bon petèt l ap fè yon gwo chalè la wi. Kisa w di m la, ou enterese? Wi. Pran devan nou. Epi mwen m pral chanje m, sa w panse? Enben ale m pral chanje. HD Music Promo. Chinwa. Ou ka panse w gen fanm men pou Valerio. Ou panse w gen fanm men pou Casamir. Chak jou w al voye kat tankou Digicel. Nou pap janm sispèk se Titi ki fè l. M ap abiye m pa konn anyen. Machin mwen achte m pa konn anyen. Bil mwen peye m pa konn anyen. Lè m bezwen se ou ki bay san w pa konn anyen. Fè kò misye, lè l pa la m rete pou li. L ap peye tout bil e mwen m ap tete pou li. Antanke bouche s on vyann. Kòman w te wè pisin nan? M te byen pase, m p ap ba w manti, m te byen pase nan pisin nan. Oh, bagay malè nèt, sa w panse? Kounye a la, ou konnen Kongo nan lakou a la, ann antre anndan kizin nan, m pral fè yon ti bo pou ou. Ou wè Kongo lòt bò a? Lòt bò a, m pral antre anndan kizin nan pou m fè ti bo. Yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Tande non. Madanm nan di m pou m di w pa la. Sa l fè menm? Sa k ap pase menm? Li anndan kosina. Kòman? Kosina oubyen kizin? Nan kizin nan bagay. Li anndan avèk yon nèg. A yon nèg? Wi. Sa l fè menm sa? Bon, pa rele m telefòn, pa rele m telefòn pou di m sa menm. Ou pa peye m pou sa non, patwon. Fò ban m kòb. Mete w jere la, mete w jere madanm mwen, mwen pou jere lakou a, men sa w fè konsa menm? Fò ban m yon ti kòb, patwon. Non, ou konnen m ap jere w, men m ap double kòb ou chak mwa menm. Epi sa w fè la, patwon? Se byen nan pisin nan la, patwon. Sa w fè, sa w fè menm? Sa, se. E pa bagay m ta di w non, patwon. W ap mal fonksyone menn. Si m mete w fè yon travay, fò w ka fè travay la byen menn. Ah, patwon, ou pa t peye m pou sa. M mete w la pou veye madanm mwen, epi pou ranmase kaka chen yo menn, pwòpte lakou a byen, byen menn. Patwon, pa di se mwen ki di w sa non. M p ap janm di sa non, men ou sipoze fè travay pi byen, rele m telefòn menn. Patwon, pa yon lanmò, men ka grav patwon. Wè, wè, li te 15 mil, li 16 mil, tande. Ok. Li te 15 mil, kounye a 16 mil. E chifonnen l ap chifonnen madanm mwen anndan la, patwon. Li te 15 mil, li 16 mil, kounye a fè travay pi byen, tande. Patwon. Fè m bare yo, fè m bare yo. Sa li la, sa li la? Oh, sa li la chéri. Kimi, kòman w fè antre anndan la? Oh, oh, sa fè la? E pa anyen n ap fè, e pa peye blag n ap bay, n ap pale. Bon, Kimi ap rantre la, e pa Bon, bon, m ap tout kay la, m pa wè w, bagay. E men cheri, m pa konn antre anndan kizin, ou pa t ka rele m, kòman w fè antre la? E Kongo ki vin ba w anndan avèk ou la? An, Kongo di w bagay pa m pa ka mennen nèg anndan kay mwen. Li pa posib. Kongo, m pa konprann ou. M pa ka mennen nèg anndan lakay mwen. Sa vle di si m ap pale avèk yon moun anndan an, e yon bagay m ap fè ansanm avè l, mesye a vin kote m anndan, m kanpe anndan, m ap bay yon blag avè l, ou di konsa ou, poutèt bagay sa m ap revoke w isi a. Non, non. Madanm, m te di e blag la w ap bay avèk kouzen m anndan an wi. Martine, li pa ka revoke w. Ou pa t dwe fè m sa menm. Li pa ka revoke w. Se mwen ki jere lakou a, se mwen ki chèf la. Non, e pa de kesyon de ou k chèf. E moun vle nan lakou a, e li k pou rete nan lakou a. Mwen m p ap siveye Kongo. Wa yan, m a rete avèk patwon m. Ala kò la wi. Oh, apèl. Apèl pitit. Wi, a pase sou apèl. Alo? Hey, sista, sa k ap fèt? Kòman w ye? Anfòm ak Dye pou ou. Toujou pwoblèm peyi a, m konn sa deja. Toujou pwoblèm peyi a. E lekòl la menm, kòman pou w santi m avè l? Kisa? Jis fini lekòl la pou w ka ouvri? Waw! Oh! Ey, men kisa w ap fè menm? Gade, e, m te gen yon ti kòb nan men m la, mwen te gen panse pou m te voye l pou ou. Oh, kòman sa? Ou pap di m fè yon favè? Yon ti kòb m genyen m t ap voye l pou ou, paske m konn kòman peyi a ye vrèman di. Men non! Kòman? Si w al pran li, y ap kidnape w? Oh Bondye, gad yon peyi. Men non, sèl Ayiti sèlman m tande bagay sa yo, sèl Ayiti. Vrèman? Bon sista, nan ki, di m non, nan ki bank pou m fè transfè a pou ou? Kòman? An desanm? Men poukisa tout tan sa a? Men se nan kòmansman novanm nou ye. Poutèt bank ki fèmen an bay pwoblèm sa yo. Oh Bondye. Bon, kisa prezidan di nan bagay sa? Li pa di anyen, anyen menm? Bon, ok. E si se te yon frè l oubyen yon sè l oubyen li menm menm ki te nan pozisyon sa pou l t wè li pa ka voye timoun li lekòl, li pa ka pran lari, li pa ka travay anyen menm. Èske li menm tou li pa t ap leve fè nan manifestasyon kraze brize tou? Men fò l di yon mo, paske imajine yo fin kraze peyi a nèt, peyi a pa ret anyen ankò, yo fin kraze l nèt. E nou menm ayisyèn ki nan lòt peyi, ayisyen, ayisyèn k ap viv peyi deyò yo, yo pa ba nou valè. Imajine w, lè y ap gade bagay sa yo sou YouTube, y ap gade, pran nouvèl, gade tout bagay sa yo, jan peyi nou kraze, nou pa gon prezidan pou ap gouvène nou, gouvène peyi a, di non. Nou menm menm nou pa gen valè nan lòt tè, nou pa gen valè devan etranje yo. Waw sista, m santi m vrèman raz, vrèman raz. Aha, m pa kapab travay menm. Bon, Sendomeng nan m pa di l bon, mwen pa di l 100 pou 100 non men devan Ayiti, waw, se yon siwo myèl ke Ayiti. Paske Ayiti pa bon menm. Dakò sis. Mwen renmen w osi doudou, m renmen w tou. Ok cheri. Yeah. Se vre? Kote w te ye? Jodi a pa gen lanmò, pa gen maladi, men ka grav pou ou jodi a. Kòman sa? Sa m te pèdi nan longè a, m pral tire l nan lajè jodi a. Ou sonje sa w te fè m? Ou fin prepare mwen pou w al mete pou mwen, ou kouri, w ale m pa janm wè w, jodi a nou kwaze, tande. Nou kwaze. Jodi a nou prale. Nou prale, jodi a nou prale. Nou prale jodi a. Nou prale ki sa w pral fè avè m? Lakay mwen, m pral fè sa w pa t fè a. Kisa w pa t fè? Sa m te pare pou te fè w pa t fè a, nou pral fè l jodi a. An verite w bay manti? Nou prale m di w. An verite w bay manti. Sa w pral fè m la? Sa m te pare pou te fè m nan. Sa vle di ou pral plimen m la? Wi, m pral plimen w menm. An verite, negatif cheri. M pral plimen w. Non, an verite. Wi, jodi a w ap plimen m. Sa w panse a cheri, m mete l nan plan. Sa m panse, w ap plimen m. Nan plan jodi a m ap jwenn li. Ou pral plimen m jodi a. Kòman m pral plimen w la cheri? Wi, ou pral plimen m. A kisa m pral plimen w la? Sa m te rate a jodi a m ap jwenn li. W ap konnen si m se poul, si m se zwazo, si m se pijon. W ap plimen m jodi a. Kote w bay Tande byen, w ap plimen m jodi a. Ou prale, ou prale. Lakay mwen m pral avè w, w pral plimen m. An verite m pa prale mwen. Ou prale. Lage m nan kòlèt mwen. M ap fout ou yon kalòt. E pa nan lari mwen ye? Oh, sa soti. 15 000 pèson. Kòman 15 000 pèson la? Sa mwen ki kalite kalòt m sot pran la? 15 000 pèson. Kenbe Paul! 15. Ah! Sa k ap pase la? Sa gen la? Ou pa wè? Men kò poukisa w ap sakaje l konsa nan mitan M pa konnen non. M tande yon kongo l te ye kounye a m al rache yon 15 000 goud nan men l, kounye a m wè li vin kenbe m nan lari. Si nèg mwen t ap pase la l te wè m. Si nèg mwen t ap pase la l te wè w? Wi. Kisa w te di m? Kòman kisa m te di l la? M te mete 15 000 goud la. Madanm, madanm kite m pale. Men. Tonnè, waw. Madanm kite m pale. Men sa pa dwe fèt. Oh oh. Madanm kite m pale. Epi pa manyen m. Ou pa konn kote se Sendomeng ye la wi. Pa isi w ye la, nou pa fè sa w vle a. Hein? Nan ki zòn w bezwen ale? Ban m 15 000 goud mwen. An men bat li pou wè si m pa rele lapolis pou w la menm. M gen a gon limenna ki sot fout m yon sèl kalòt la. Gade. Eben si mwen fin pase ray ou a la. Nou chak ap pran kalòt nan men m. Ou fin pase ray pou 15 000 goud mwen nou 3. 5 000 goud, 5 000 goud, 5 000 goud fè 15 000 goud. Tande koze. M pa konnen. Ou pran 15 000 goud nan men m. Wi. O Bondye ki fè mwen. Nou menm nou toujou pran pòz nou sesi sela bagay sa yo. Ou pa tande sa l di la? 15 000 goud mwen l pran. Li manje 15 000 goud mwen yo pran pou kongo. Kòman m te pran? Kòman m te pran? Nan men w te mete l? Kisa? E pa ou ki te ba l li te mete l nan men l? Mwen ki te ba li m mete l nan men l. M pa kwè bagay sa. E pa mwen ki te ba li. Kòman m te pran nan? M pa kwè l ta prale sou. M pa di w n al taye m? Ann al taye. Wi, ou te di m ann al taye. Eh, e w ap di m sa? Ah, monchè, men kounya nou pral taye. Pa gen istwa. Action. Di m non, sa w te wè depi.